m espere n ap kenbe, nou rete pozitif au Maroc. Au Maroc! Regarde-moi. Antouka wi, m espere n ap kenbe, nou rete pozitif. Byenvini nan nouvo vlog sa. Jodi a, nou se Florence Charles. W ap kouri! Voilà. Sa va, mesye, men toujou bèl gason. Wi, jodi a se 29 mas. E si nou konekte ansanm avèk mwen sou TikTok, nou ap konnen ke at lekòl teyat mwen te ladann nan, mwen fè 2 zè ladann, li pwofite de jounen mondyal teyat ki te 27 mas pou yo selebre teyat pandan tout on wikenn nan yon seri aktivite. Elle se Stéphanie François. Nou konnen l deja. Wi, jisteman. Oh! Jisteman, jodi a, te gen reprezantasyon Stéphanie! Kòman se te la? Tan lapli. Te gen reprezantasyon Tan lapli, se li ki te fè mizansèn nan. E se de jèn komedyen, je pense que c'est leur première fois. M p ap di premyè fwa. Leur grande première, an fèt, m panse yo fè de eksperyans sur scène deja, men se premye fwa yo gon tan long sur scène e ke yo gon vrè travay de direction d'acteur, de mise en scène, etc. Stéphanie, m pa pral mande w di anyen paske je te connais, sa ka rive w al gade vlog la, ou pa renmen l ou mande m efase l. Donk, par mesure de précaution, Kite m bwè dlo. Je prends la beauté seulement. Epi elle part. Bon voilà, apa de reprezantasyon sa ki te genyen jodi a, gen ekspozisyon foto tou, foto ak sur scène et en coulisses. E foto sa yo gen 3 fotograf an patikilye ki reyalize yo. Gen youn ki fenk vini la, ki di l pral voye manda pou lekòl la paske l kontan li wè foto l ekspoze, ki se Reginald Louissaint Junior, li kanpe de do. Epi avèk li gen Néhémie Bastien. Nou konn Néhémie ki se komedyèn, chantez, aktris. Epi dezyèm moun ki ap ekspoze jisteman nou sot wè se Florence, Florence Charles. Li fè foto pou mwen, li fè foto pou tout moun nan lekòl la nèt, nèt, nèt. Epi twazyèm moun nan se David Duverseau. David Duverseau se yon bonbon siwo, ok. Mwen se yon jou, e pa bonbon siwo tchaw yo non. Bonbon siwo ki byen kole yo, ki gen bon rapadou. Epi wouch, wouch, wouch. Antouka, yon lòt lè m ap pale nou plis de David Duverseau. Et je pense que je vais prendre quelques des photos qui sont exposées pour vous. Epi, m ap di nou nan ki kad yo te fèt. M ap wè si se konsa m ap fè foto yo. M ap fè, wi, tankou foto sa, li te fèt nan gradyasyon dezyèm pwomosyon an. Men mwen, me voilà, non, ici c'est moi. Yes, epi wè, men tout moun ki te nan pwomosyon m nan, eksepte Neika. Gen Neika, kòman Neika Ténor ki te nan pwomosyon m nan ki pa nan foto sa, kiyès ankò? Epi nan genyen moun ki te nan pwomosyon ene yo, ban m vire pou ou. Kantav, wi, gen Kantav avèk Fanuela ki pa t nan pwomosyon m nan ki nan foto sa. Epi genyen Gaël avèk Amos César ki se direktè lekòl la. Vwala. An reyalite, ekspozisyon an li poko, yo poko fè vènisaj la. Je pense que vous savez ce qu'est un vernissage, sa vle di lanse ekspozisyon an. Paske yo di kounye a pral kòmanse, y ap fin ranje tout bagay yo. Je les laisse terminer epi aprè je vous prends. Ok? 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 C'est bon tout le monde, vous pouvez entrer. An reyalite, lansman ekspozisyon an te gentan fèt depi aprè espektak Tan Lapli a. Yo te sèlman bezwen bouje oubyen retire chèz piblik la te chita sou yo, epi ajoute kèk pyès ki potko nan ekspozisyon an. Epi mwen te pran pye moun yo paske mwen pa vle an kontravansyon ak pèsonn vizaj yo parèt nan vlog mwen yo. Epi mwen pran yon vi panoramik de sa k ekspoze yo. Vwala. Ici, nous avons les pièces de Lovely Kajane. Lovely Kajane, c'est la fashionista de l'école. Sèl grenn fashionista ki pase nan lekòl la. Ok? Men ou konn nosyon nan kouti? En quelque sorte. Ok, sinon m pa panse ou t ap ka rive fè pyès yo konsa. Donk, m kwè li te fè yon seri foto ansanm avèk pyès sa yo. Li te met, talè wi, li te mete yo sou li. E pa mwen ki fè kanpe l non, an pasan. Epi vwala. Sa kisa sa ye? Sa se yon top. Crop top? Crop top, wi. Ok. Men, epi tou li te, ou pa t travay sou kostim pou Fifi, les tambours et les étoiles? Wi, mwen te fè Madan Kolo. Ok. Yes, Madan Kolo. Sa se pantalon. Kisa k te pouse w fè bagay sa yo? Kòmsi ou jis leve w di w ap eseye pou fè l vre? Bon, wi, an 2023, non, 2024, 2024, non, 2023, fen 2023. M te nan yon solitid absoli pa rapò a sitiyasyon peyi a. Donk, m te bezwen bagay pou m te akwoche m a li pou m ka reziste. Ok. Se te sa. Epi m te gen anpil papye jounal lakay mwen. M di ban m eseye fè yon bagay a men m. Ok. Pou m wè sa sa bay. Yon fason pou m te ka okipe lespri m. Ok. Et ça, c'est dans le chaos que naît la créativité, le souffle artistique, nou pa vle kwè. Wè. Wi, mwen. Ekspozisyon, bon, kòm vlog sa l ap poste jis semèn pwochèn, men ekspozisyon an, se 29 mas, 30 mas. Epi, tankou pyès sa yo. Tankou si yon moun vle konfeksyone yon pyès pou l mete sou li konsa, èske w ap dispoze disponib? Wi, byen si. Ok. Enben, mèsi. M ap kontan fè sa. M ap kontan fè sa. Ok. Bye bye. Bye bye, mèsi, Mika. Sa se yonn nan foto Florence fè pou mwen, m renmen anpil. An pasan li gen yon ekip foto pou l voye pou mwen la. Florence la. L ap fè sipèsta sou mwen, m tande l pral ale. Florence, ou fè pwezi, ou fè bagay a men w, kounye a w nan teyat. Ah, woy, ou fè bagay a men w, sa vle di, ou fè, e non yo, m bliye non l pou kounye a, frè m. Ou fè, epi ti anbalaj yo tèlman bèl. Oh, lèzòt fè vizaj mwen pou n ta wè k ap di sa. Bon, montre nou. Frè m yo bèl. Bèl, vrèman bèl. Oh my God. Ti vintage later. Tu vois, nou nan entèvyou, frè. Wow! Na, donk, la nou fè, èske n ap pale la de foto yo oubyen de vintage later, de tout, de... Jisteman, apati ki moman ou bay tèt ou libète pou fè tout bagay sa yo? M panse, èske gon moman vre nan tèt mwen pou m di tèt. Oubyen èske se chak fwa enpilsyon an vini ou jis lage? M panse se enpilsyon epi anvi de kreye. Paske m toujou, m panse ke youn nan bagay ki anime m anpil lakay mwen, se anvi pou m kreye de bagay ki pi gran pase m. Sa, kòmsi m konnen ke m fè yon bagay, m kreye l oubyen swa m inove l oubyen m mete yon bagay anplis. M konnen ke sa, lè m ap gade l, li pi gran pase m, tu vois, se yon bagay ki, m panse ke si m rive kreye yon bagay ki pi gran pase m, l ap pèmèt mwen demen si Dye vle lè m santi ke m ap efontre, m di ke m te fè efò pou m te fè sa, m panse ke sa ka retire m nan petèt yon moman difisil. M pa konnen, se konsa li anime epi m fè. Sa vle di ou kreye pou M pa ka di reziste non men pou vivan, pou rete vivan. M panse sa, m panse sa. Oh, enteresan. Men an nou pale espesifikman pou foto yo. E kòmsi m santi lè m ap gade foto, ou gen yon tip de foto espesifik ou anvi fè, kòmsi de foto ki gen anpil lavi ladan yo, oubyen ki akse vè yon ekspresyon ke nou pa souvan prete atansyon avè yo nan lavi kotidyèn. Èske se sa? Si wi, kisa k fè w fè chwa sa? Avan tou, sa w di a, se sa oubyen prèske sa oubyen se sa totalman. E anfèt, m panse ke gen yon pakèt bann detay, le pli souvan ki pase sou vizaj nou de yon segonn a yon lòt. Dèfwa ou ka wè ke nan yon moman ou tris, ou vrèman depresif epi gon ti detay pandan jounen yon moun ou rankontre, yon mesaj ou li, yon mizik ou tande ki ramne tèlman de souvni oubyen avèk yon gwoup zanmi ke w ye epi ki mete yon bagay, yon ti, yon elan kòmsi nan ou menm epi ki ba w yon ekspresyon ke petèt ou ka pa janm jwenn li nan rès jounen an, nan rès mwa a, nan rès ane a oubyen nan rès lavi w ditou. Men si m jwenn chans pou mwen kapte l, se kèlke choz dekstraòdinè. Deja gen de eksperyans m fè, gen de foto moun ke m fè, sitou lè m al nan mache, lè m ap gade moun nan mache. Kòmsi gen yon ekspresyon moun yo genyen, m rann mwen kont ke yo pa prezan nan sa y ap fè a, oubyen yo pa prete atansyon. Jisteman, yo pa an konsyans de modèl ekspresyon sa a. Vwala, vwala. Ok, men ban m mande w, sa poko rive w yo ba w malonèt nan fè foto konsa kòmsi, oubyen swa yo ba w malonèt oubyen yo joure w, oubyen ou gon materyèl ki pèdi? Ok, yon mezavanti nan mache fè foto konsa? Non, pa vrèman. Menm souvan gen chofè moto m toujou ap di, y ap bat ou nan bagay sa. Men anfèt, sa ki bagay la se ke li vin pa pilsyon, dèfwa, m whatever ki materyèl ke m gen nan men m, malgre m konnen ke m ap viv nan Pòtoprens, petèt ke se sa tou ki mete yon sètèn mekanis lakay mwen ke m avèk materyèl la de seri de kote yo te ka pap yo pran l nan men m. Men ou sou men w. Men m sou men m, m fè l e m gen teknik mwen kòman pou m fè l e M panse ke se sa. M panse tou pasyon an mennen w pandan ke w prezan nan, ou konn nan ki milye w ye, ou konnen ke w nan milye ki frajil, ki ostil, ou adapte w, men pasyon an pi fò konn kòm, epi sa tou li pèmèt mwen fè de seri de foto ki, lè m ap fè foto tou, dèfwa m pa al cheri tout detay. M fè sa pou m fè a, epi lè m ap regade, m ap di, siman m ap jwenn yon bagay k ap bon, e souvan sa toujou fèt. Bon, je vois que Florence pran l'interview très au sérieux et cela me fait plaisir. Vrèman, m kontan. Si gon dènye bagay m ap mande w, je sais que c'est premye fwa ou gen foto w ki ekspoze. Kisa sa fè w? Sa fè m yon jwa fou. Jan vrèman nan moman sa, nan peryòd sa ki vrèman difisil epi m wè ke de seri de travay ke m te fè avan epi m jwenn opòtinite pou yo prezan la. E kòmsi m te ka di w se menm sa m t ap di w la. De seri de travay ke m te fè ki te pi gran pase m, ke m vin ekspoze kounye a, epi ki nan yon moman kote ke ki vrèman sonb nan lavi nou, nan lavi jèn ayisyen, nan lavi kominote ayisyèn nan menm. Epi travay sa yo ke m te fè, paske se pa kounye a m fè travay sa yo, e ke travay sa yo, a dè moman presi jodi an la, e kòmsi yo ta vle rale l nan douvan. Donk, pou mwen, se sa k kreye, se sa k fè lè m di m vle kreye de seri de bagay ki pi gran pase m. E Stéphanie k ap kraze vlog la. E m panse ke foto ekspozisyon sa a pèmèt, kòmsi li fè m konprann lè m ap di kreye de bagay ki pi gran pase m, paske foto yo vrèman yo pi gran pase m. E yo pèmèt mwen viv yon bèl jounen. Mèsi Florence. Mèsi anpil Mika. E m ap mande n pou n sipòte Mika. Se yon sipèb komedyèn. Se yon sipèb otris. Li gen yon tèks au-delà de mes attentes. E se yon sipèb ami, se yon sipèb pèsòn. E m vrèman kontan ke M panse ke youn nan moun ki gen plis foto Florence, m pap di rès la. Vwala, nou te rankontre Lovelyka, kounye a nou rankontre Florence Charles, li gen menm non avè m. So, ou ka wè kèk fanmi m oubyen kèk, bon, brèf, m pap di plis. E. Rès la pou istwa. M pa konnen, m te di konsa m ap montre nou kèk nan foto yo pou m ban nou istorisite yo, pou m di men nan ki spektak yo te ye, men ki moun ki fè yo. Etan done ke pa gen mizik nan sal la pou lenstan, Florence rete avè m toujou. Pa gen mizik nan sal la, epi pa gen moun tou, je pense que je vais le faire maintenant, epi vlog la ap tou fèmen. Je suis contente, je suis contente de recevoir ces deux artistes paske m gen lontan m pa rankontre moun sou chez Mika BBF. Mika BBF pa fon ti pale avèk mwen. M kontan gen opòtinite sa patikilyèman Florence ki di ah m ofri w yon entèvyou ou pa pran. Wouyy ok. W ale? Je suis là. Donc je peux toujours rester? Non. Bon, si tu veux. Ok, men m pa konn si e konsa m pral pran l kòmsi jan kòmsa. Ah, w ap fè videyo? Ok, super, ou ka fè sa. Sur ton téléphone? Ok, ban m fè l pou ou.